Bonswa, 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 kòman nou ye, kòman nou ye jodi a la? Nou fon kout pye nan zòn Pousin. Nan zòn Pousin, komin Wozo, nan zòn Fon Kochon. Ou konnen dezyèm fonksyon sou komin Wozo, se nan zòn Fon Kochon. Nou prale Pouslin la, kote nou rele a. Nou nan yon zòn ki rele Zenmi. Zenmi, lè w ap gade rivyè a la, jan sa ye la. Nou nan zòn Zenmi la. Gade ansèy la, bienvenue à Pouslin. Bienvenue à Pouslin. Nou prale nan fèt Nòtredam kote jodi a la, demen si Dye vle k ap 4 aou 2023, kote pral gon inogirasyon yon pè, yon nouvo pè ki se pè Maxime ki pral kire nan zòn Pouslin, jan n ap gade la. M ap fè ti videyo sa paske nou sou wout la la nou prale la pou n fè w viv kòman sa ye nan zòn sila. Bagay yo bèl, bagay yo bèl. Wi. Wi la nou nan dlo zenmi, nou nan dlo zenmi. Nou prale Pouslin, nou pral Pouslin. Nou konnen distribiye enfo la Grandans tout kote aktivite a ye nou la. Nou la pou nou fè w viv sa k ap pase nan depatman Grandans lan. Se objektif nou sa. N ap gade kòman moun yo ap janbe dlo a, kòman moun yo ap janbe dlo a, kòman sa ye. Moun yo k ap janbe dlo a, kote yo prale Pouslin. Nou sou wout la. Byen ke nou poko konn zòn nan non, men n ap mache la pou n wè kote nou prale Pouslin. Nou pral janbe dlo a la. Nou pral gade kòman sa ye. Wi, n ap janbe dlo a la pou n ale Pouslin. Jodi a la, nou ansanm avèk nèg Fon Kochon natif natal la, Jimmy Eugène. Kote n ap moute mòn, n ap moute mòn. Nèg Fon Kochon natif natal la, ti nèg Fon Kochon an. Nou ansanm avè l la. Nou ansanm avè l. Kote la. Oh, men Pè Maxime, Pè Maxime, Pè Maxime, tout monsenyè, monsenyè a. N ap gade la tout moun yo. Monsenyè Dekòs. Wi la. Ti nèg Fon Kochon natif natal la, men l ansanm avè nou la. Kote nou prale, nou pral fè w viv sa k pral pase Pouslin demen si Dye vle. 4 out 2023, inogirasyon Pè Maxime. Kote Monsenyè tout moun, yon delegasyon debake an mas, kote nou prale fè w viv aktivite sa. Ou menm ki pral gade videyo sa, n ap di w abòne, pataje tout aktivite nou yo. Tout enfo nou yo, n ap di w abòne avèk paj la, like, kòmante, fè tout.